Hey, June, ou mèt vini. John? John? John! E mwen monchè, mwen da gen. Talè, ban m telefòn mwen. John? Ok, monchè. John? Gen. Ou m ap rele w men, m ap kouri ba men. Se? Ou pa gen dlo nan machin ou la? Dlo la pa anpil non la gen. Non, monchè. Oh. Sezi men. Sa k pase John? Ah! Monchè, m pa ka pa kouri monchè. Machin ou frennen sèk konsa, machin vit tente. Oh. Monchè, m konnen m pa tann si m ap wè w la men. Wi men, sa k pase menm? Ah, ou konnen Breda, n poze, sa fè lontan n pa wè men. Monchè, nou pa kwaze lontan vre, depi nan lekòl la wi. Depi lekòl la, monchè, sa fè lontan men. Bon, m pa atann si m ap kwaze w la menm. Monchè, m pa atann men, m sezi men, m pa atann si m ap wè se ou menm pou mwen ba. Malgre m kanpe nan fòk la men, m pa wè se ou menm menm. Kòman sa ye menm? Ah, men poze ou konnen. Fè ti degaje. M konnen w te fini a etid la depi lontan menm, ki sa w fè kòm degaje? Monchè, m gon djòb direktè nan men m la menm. Ki sa w di m la? Bon, kounye a m gen machin nan. Machin ou sa ye? Bon, m di w machin nan e mwen li, bon, l nan men m, monchè, di a, monchè. Monchè, m kontan menm, anpil siksè menm. Monchè, anben ou menm menm, kisa w regle apre fi? Monchè, baz, ou konnen depi lè n fini avèk bagay lekòl la menm, m pa fè anyen kò m degaje menm. Ou konnen ti kòb paran m te kite pou mwen an menm, m pa ka chita m ap use li nèt menm. M use li ase menm, paske gen kèk bagay m te bezwen fè nan menm, se la, se nan kòb la menm. A di ti kòb la vin fè fay, men nenpòt sa m jwenn m fè, m ap fè menm. Kòm patnè m ou ye menm, an se konn mwen ye bagay, gade m kote w ye a menm, nenpòt sa w mete m fè, m ap fè l. Mèt si se biwo a m ap, bon menm, ou konnen m pa konplekse mafya. Chè, m Breda m twouve djòb son ti jan twò raz men. Ki bagay raz w ap di la menm? Bagay moun ki fin rive menn djòb raz menm. Sa m jwenn m ap fè l menm. Men kisa w panse menm? E vin jwenn mwen lakay la menm? Vin jwenn kay ou? Ou ap ban m siye biwo a m alèz wi sa. Chè, vin jwenn mwen lakay la, pou yon lòt fwa n ap kwaze ankò m ap ba w de sa vin lakay la menm, kisa w panse? M t ap bon wi. Men. Sa w ban m fè m bon menm. Se m chita twòp menm, m fini. Enben sa w fè menn? Inivèsite ki pi ba menn, e la m ye menn. E la m ap travay papa. Tcheke m la menn. Ki inivèsite pi ba? Valè inivèsite ki pi ba menm? A monchè, m di w inivèsite ki anba monchè. Nan premye riyèl la depi w antre premye inivèsite w wè a menn, e la m ye menn. Kyèt manman. Gen, ah, men ok, depi nan premye riyèl la? Yeah, premye sa w wè a menn, e li menn. E la m ap travay menn, ou mèt tcheke m la w pa ka pa jwenn mwen. Nenpòt lè m parèt sou ou. Nenpòt lè brida menn. Se? Mwen pa jwenn ou. Ou konnen m pral yon kote la, m ap kontinye yon lòt fwa n a kwaze. M kontan wè w papa. Mwen tou papa. E frè m wi papa, m kontan wè w papa. Sa fè lontan menn. Ou nan pa nan kondi ti machin a fil ankò non menm. Fò w ban m fè vire papa. Papa, wè pa m pa wè manman m ak Irina. Non, manman al travay, Irina al lekòl. Depi yè swa m te pale avè yo. Ah, ok. Bon, bon, m te pale avè yo. Dakò. Se ou wè lavi mesye, lavi pa p di w vre non mesye. Gade John wi. Li pa t menm sou lekòl menm. Li vin lekòl lè l vle. Li te konn fè plis dezòd kounya men John mesye gwo direktè menm, direktè inivèsite menm. On gwo machin John anba men ba mesye. Pa tiye tèt ou pou lavi vre non mesye. Se chans pa l menm. Si Bondye misye ta pran m la menm, lage m bò kote l la. Se chans pa l. etid la depi lontan, man. Ki sa w fè pou mwen la? Chè, m gon djòb direktè nan men m la, man. Kisa w di m la? Bon, kounya m gen machin. Machin sa ye? Ah. John, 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 John. John mesye pa t menm sou lekòl, mesye. Wè John ka rive sa l ye jodi a la mesye. Nèg pa menm sou lekòl, li pa menm vle rete sou lekòl li menm. Wè lavi sa mesye. Lavi sa yon chen, yon grenn chen. John. Kijan w ye la manmi? Oh Manmi, epa m pale avè w ou pa reponn mwen. Wouyy pitit mwen, e pa fòt mwen non cheri. Depi lè papa w ale a, m santi m gen pakèt pwoblèm ap panse avèk papa w depi lè l ale a. M konprann sa manmi, men se pa mouri l mouri. Mwen menm tou jodi a m panse avè l anpil lekòl la. An pasan manmi, nou te sipoze al depoze w èpòt wi. Men bon, m te fè vizyon sa, men ou konnen. Ou fèk antre nan inivèsite a, m pa t vle pou te pèdi jou, gen vini y ap bay plizyè kou, m pa t vle pou te pèdi kou. Mwen menm, m ta pral mennen l lekòl la, bon, m gentan pèdi anpil jou nan travay la, bon, m pa t vle pou m pèdi jou, pou dam nan ban m pwoblèm, pou l te vin revoke m, pwoblèm e sèl mwen menm. Men m panse manmi yon sèl jou a pa t ka deranje nou. M te gentan pèdi anpil jou cheri. Ou wè m te gentan pèdi anpil jou travay. M pa t vle pou te revoke m. Apre sa m ta pral fè avè w pou inivèsite w. Bon, kòman inivèsite w ap fèt wi cheri? Epa w pa fè manje manmi? Bon pitit mwen, yon ti manje m ta pral fè la. M santi bouch mwen pa gou. Bon m vin pa santi kò m tou, m tou pa fè manje a cheri. Bon, ou gentan vin la, degaje w gade pou w wè, fè yon bagay pou manje. Fè manje, ou pa ka achte yon bagay mwen pito? Ou cheri, ou konnen m pa gen kòb. Ti kòb mwen te gen an, mwen ba papa w li pou l fè malèt li. Ou konnen m pa gen lajan, ou gen gwo konprann, ou gen lespri. Men ok manmi, m antre nan chanm mwen. An pase pou fè manje a, ou pito antre nan chanm ou. Pa janm renmen fè manje. Kòm e pa la w ap rete pou toutan. Ban mwen li isi an. M vle tande li. Ma belle Lina. Alo Lucien. Alo manmi cheri, kòman ye? Mwen te vrèman enpasyan pou m tande w wi cheri. Mwen te gen ide rele w, mwen pa t vle manmi pran telefòn nan. Ou te rive an byen cheri? Mwen te rive an byen wi, manmi pa t di m anyen non, sof ke li t ap ban m kontwòl, se sa k fè m potko ka rele w. Tout bagay anfòm kounya manmi? Pa tèlman non baby, ou konnen m potko tande w. Mwen menm tou wi, mwen pa t anfòm non baby. Non sèlman ou te aleta, anplis mwen pa t tande w cheri. An pasan, ou manje, ou bwè cheri? Mwen fè sa wi cheri, e ou menm? Konsa menm cheri? Ah, mwen pa kwè cheri, paske m pa santi vokal ou byen menm manmi. Kòman w fè pale konsa, ou gen pwoblèm? Kisa w gen cheri? Se pèsonèl bby, n a gentan pale sou sa. Enben jis kilè n ap wè la manmi? Ou pa vin lekòl la demen si Dye ve? Wi, m pral lekòl demen cheri. Se rezon ki fè m di w sa cheri, se paske mwen demen an twò lwen wi pou nou ta wè cheri. Ou tèlman manke m la manmi. Humm, mwen tou wi baby. Men pou lekòl la, fòk nou fokis. Ak kiyès w ap pale la Ina? M p ap pale non manmi. M tande w ap pale nan telefòn ou di w p ap pale? Non manmi, etidye m ap etidye. Etidye? Ki nan di alo a? Aman! Aman? Ina, ou gen mennaj? Non manmi. Ou pa vle di m? Non man. Plede, di non man. Ou kwè ti vi fidèl. Non man. Cheri. Ah, sa e manmi wi cheri. Wi, e li menm wi baby. Cheri pa bo wi cheri. Sa w di la kounya? Ah cheri, m tande bagay ki enpòtan tande. Ah, pwoblèm ou kòmanse gen lanmou la wi cheri. Ah, ou konnen. Gen tout sa nan lanmou. Swen pa konnen ke mwen non cheri. Mwen menm tou cheri, m renmen w. Men m pap gen pou nou, pa si ta tounen. Dakò baby. bébé. Je t'aime également. Yeah, kiyès w ap ekri sou telefòn nan la sista? M pa ap ekri ak moun non freo. Sa rele? Cheri m swaf yon bagay la wi. Se vre? Rache menm. Epi ok, pa gen pwoblèm. Men m pa gen kòb nan menm non. Janm gen kòb moun ya? Ha ou konnen m pa nan travay. Menm senyè a. Epi ok. Achte bagay pou bwè tou wi. Dakò. Pa rete non. Ok. Nia? Nia? Bonsoir, m ka ede w silvouplè? Pa di m deranje w non, vin pale silvouplè. Epi ok. Bonsoir. Pa rakonte vizaj sa non. M pa vrèman rakonte non. Bon, Nia, ou konnen m te gen yon bagay pou m te di w depi lontan. Ah bon, m panse ke ou kapab di l wi kounya. M vrèman apresye sa paske m fè prè pou m di w sa jodi a. E se pi bèl okazyon pou mwen paske m kwaze w jodi a sou wout mwen. Nia, ou konnen depi la premye fwa m wè w la, m tèlman toumante avè w. Vrèman? Anpil, anpil. Pa fon segonn pou m pa konn sa wè w non. Byen ok, mèsi. Bon, m aksepte mèsi a wi, men lòt bagay ka soulaje kè m nan bouch ou m bezwen. Vrèman, kòm kisa? Ah, Nia. M vrèman apresye w, ou vrèman rive sou mwen. Bon, kisa m te ka di w ankò? Wi, Nia, kijan w ka fè pou ede m sou sa m bezwen an? M pa wè okenn fason m ka fè pou ou non mwen nan. Kisa w vle m fè pou w ka kwè? Ajenou m tanpri? Ajenou men m pa ansent. Sa w genyen? Nia, ale, ale la, Nia. Anyen non freo. Anyen non. M te di w. M pa konn Nia, nèg sa se gaspiy, se gaspiye pitit moun mwen mesye a. Kisa w di timoun nan? Anyen m pa di w, ale Nia. Ok freo. A non, non, non. Malgre tout sa misye ap fè l pa ka enpeche m renmen tifi a non. Bonsoir. Men sa w gen w fache konsa? Oh, e pa nou menm m wè ki pa Nia pe isi a, m sòti pou 1, Nia sòti pou 2. Poutan mwen menm se pa avèk li m sòti. Oh, kot Nia ale? Oh, sa m konnen, e nou k konnen paske nou k ba l pye. L ap vini. Ke! Ap vini! Vin jwenn mwen! Mwen ap vini! M pa konn sa pou m fè ak ti bò sa menm si. Nia kote w te ye la?